Renmen nèg sa twòp. Misye bay twòp verite. Pastè Mackenson, men wi, m renmen nèg sa twòp. Ann tande avè m pou wè. E pa tout nèg k ap ba w verite sa yo. Se sèl nèg sa k ap ba w tout verite sa yo, ke w vle, ke w pa vle. Menm si tout moun ap regle afè pa yo, se vre, men misye ba w verite a l fini. Ann tande avè m. Nan kèlkeswa legliz ou ale, depi se Ayiti ou ye, menm lè w wè pastè ap krache dife, blòf. Toutotan pa gon tèt ansanm ant Ayisyen ak Ayisyen, Jezi pa ka vin la pou l fè anyen pou nou. Bon n pa ka viv pou tèt nou epi n bezwen Jezi. Bon n pa gen pè pou kont nou, kòman Jezi ka vin la? Ok, gon gwo bagay ki enpòtan sou sa w di a, sou pwen sa w di a. Jeneralman, legliz toujou met tèt yo nan yon sitiyasyon, kèlkeswa legliz. Yo, si yo pa fè pwosesyon, yo lanse yon 40 jou. Lè yo pa lanse yon 40 jou, yo lanse yon aktivite kèlkonk ki kenbe fidèl la nan yon aktivite pèmanan pou l toujou legliz la. E lè ou kenbe moun sa yo legliz la, moun sa yo pa aprann metye, moun sa pa janm gen anyen nan men l, epi yo pase, yo pase, yo pase a la fen di mwa, y ap tann ofrann e ladim. Y ap tann ladim la. Alòske dim nan ki sa l ye? Se sou pousantaj sou sa w travay. Moun nan, ou kenbe l nan jèn pandan 40 jou. Lè yo pase anvlòp sa a, a ki santiman ou estime ke moun yo, yo pase anvlòp sa a? Ban m di w yon bagay, Nou lè pastè nou pa si si w wè e legliz nou chwazi fè paske n pa sòt. Ok. Ou eksplike sa w di a. M ap eksplike w wi. Bon poukisa n pa fè yon lòt bagay? Ou pa wè lè nèg a di w l ap ou wè nèg a di w e pou Jezi. Bon e pou Jezi w ap fè l. Ou fè 40 jou pou Jezi? Èske Jezi manje? Èske Jezi bwè? Jezi pa woule machin, Jezi pa bezwen gaz. 40 jou sa fò e lajan w ap ranmase pandan 40 jou a. Èske pou Jezi w ranmase kòb la? Sa Jezi konnen pou l fè ak lajan? Sa gen pou l pas depi menm Bib la nan men nou, l di pòv ap vin pi pòv, rich ap vin pi rich. Ok. Gade si moun yo pa vle konprann, kale je yo. Mwen menm m pa pral di yo kale je pou nèg pa panse m anfas nèg. Non, non, men sa m bezwen gade avè w. Men sa m. M gen yon kesyon wi, Manno, avan w ale pi lwen. Mwen menm m vle pèp la kale je l. Ok. Fòk nou priye. Non men. Fòk nou al nan jèn. Ok. Fòk nou priye, fòk nou jene. Nou dwe priye, nou dwe jene. Non, men, pou yon bi, pou yon rezon. Gon bagay pou fèt la. Si pèp la rive nan sitiyasyon pou l kale je l, èske w pa riske wè ou gen dwa ap fè yon aktivite jèn la epi w wè ou rete avèk fanmi w sèlman nan jèn nan? Mwen menm, m se moun k ap di pèp la sa l vle, sa l anvi tande a, verite a. M pa pral ba l manti. E si l vle vini? Mwen menm m ap di w verite a. E m di moun nan lè w vin nan jèn isi a la, ou vin la pou beni. Men e pa ak Bondye w vin wè. Bondye a wap oh oh bon ba bon ba mwen pa mèt Bondye a, m pa Bondye. Èske m Bondye? Moun nan vini non jèn, ou vin priye. Se m pa mwen, e pa mwen Bondye ap pase pou l beni w. Men pa panse si m mande ofrande Bondye, m mande Bondye pral bay li. Bondye pa konn lajan sa a.